Ap pwofite manje la, demen m pral nan randevou lopital. Lopital don, bwòs la pa bon. Sa fè n ap pran bwòs la manje. Gon dan fè mal aktyèlman la, m gon dan fè mal. Mwen sa si m ap fè la. Da, sou sa ka jwenn la. Samdi an m t al fè, yo t al fè yon konsiltasyon mwen. Yo voye m pou madi, pou pwosesis. Demen la m pral. Nan de gen moun k ap li madanm mwen, gon pakèt doktè nan zòn nan tou. Soti sou madanm mwen, rive nan tout zòn nan. Ah, se yon semèn w ap ka fò, se yon semèn w ap fò, ou p ap ka manje non. Ou p ap ka mastike anyen non. Ap rive demen se m ap di doktè a, lè w fin rache dan bèl papi, konbyen jou? Oubyen bèl manmi yo de, konbyen jou m ap fè m p ap ka manje? Depi l ta di 3 jou oubyen yon semèn, m vire do m m ale. M just vire do m m ale. A non, depi m pa mastike. Depi m pa gen bagay l ap peze, m pa ba w manti m pèdi bon sans mwen. N ap vin di m. Depi yo rache yon ti dan. Bò sa rache, bò sa fonksyone, di m. Yon avyon. Yon avyon pa gen plizyè motè. Tann gen motè k ap pann nan avyon, li itilize lòt motè de rezèv yo. De rezèv sa. Bon, se bon m ap frape la. Ay piman, ay piman pi a ou bon. Moun k ap fè pikliz yo, silvouplè, mwen, pikliz sa dwe pimante, yo pa di piman pou n bay moun nan, non. Moun nan te pran piman, m ta pa achte 5 dola piman. Li pile non piman l met sou manje a. Pou pran pikliz kòmsi se moso piman ap fre nan bouch. Mwen k ap video. Pou pran pikliz pou kòmsi se moso. Ou wè je m kòmanse fè dlo. On pikliz wi. E pa tout moun ki tafyatè. Ou pa ka ban m on pikliz pou fè l konsa.